Bonjou, bonswa tout fanatik ki toujou ap sipòte m sou rezo a e ki pa janm dekouraje, ki toujou ap bay love la. Kote jodi a la nou vin pale de an Ayiti la, kote nou wè anpil bagay k ap pase. Pèp la te di se Ariel Henry ki te gen peyi a kraze jan nou wè l la, kote pèp la di yo menm se bal Guy Philippe. Men lè n ap gade nan dosye sa kote Guy Philippe apiye anpil gang nan peyi a k ap fè dezòd, kote nou kòmanse sou Barbecue, kote nou wè Barbecue se kraze l ap kraze peyi a, e Guy Philippe li menm li an kontak ansanm avè Barbecue, kote nou wè peyi a mezanmi, li pa gen yon chanjman, peyi a menm jan, kote nou wè peyi a rete bloke, kote nou wè anyen pa mache nan peyi a. Yon moun ki moute vin fè pou peyi w mezanmi, depi moun nan te fin antre an Ayiti mezanmi, nou t ap wè peyi a t ap fè yon chanjman, tankou tout pèp ap pale de Guy Philippe, nou t ap wè Guy Philippe t ap fè tout dosye de afè bandi sa yo sispann nan peyi a. Men kote n ap gade a nou wè bandi sa yo toujou ap fè dezòd nan peyi a e pa gen yon lapawòl ki di yon chanjman nan peyi a, kote nou wè gen anpil moun k ap kriye an Ayiti mezanmi, gen moun ki pèdi kay yo, gen moun bandi pran kay yo, moun sa oblije kouri ale andeyò, kote nou di yon chanjman pral fèt nan peyi a, kote nou wè an Ayiti mezanmi, peyi a ap rete jan l ye a e pa gen yon moun ki pral fè yon chanjman ankò, paske nou gentan wè tout sa k parèt an Ayiti yo se menm ekip vòlò yo ye, nou pa wè yon chanjman, n ap wè, nou mèt di i nonm sa k rele Guy Philippe la se menm ekip vòlò a l ye, e si n ap swiv kote nou wè Guy Philippe apiye tout gang sa yo nan peyi a, se sèl Michel Martelly ki te fè yon travay nan peyi a, Michel Martelly te kalme tout gang ki te genyen an Ayiti, apre Michel Martelly te vin mete gang yo, nou deja konnen an Ayiti pa gen yon moun k ap moute k ap bon paske.